Ayiti, Ayiti zantray mwen, Ayiti manman mwen, Ayiti, Ayiti manman libète, Ayiti ki gen premye pèp nwa lib, premye pèp nwa endepandan dan lemond. Ayiti, èske se vrèman ou menm ke n ap gade ki nan eta sa jounen jodi a? Ayiti, Ayiti, èske se pitit ou yo vrèman ki mete w nan eta w ye a? Èske se lòt nasyon ki mete w nan eta w ye a? Ki rasin pwoblèm ou Ayiti? Ayiti, gade nan w wont ke w tonbe, Ayiti, paske w pa gen bon pitit. Ayiti, Ayiti, nou di Ayiti nan lawont. Ayiti nan lawont, lè n gade Ayiti, ki te lapèl dèzantiy, kounye a ki pa menm poubèl dèzantiy. Nou di Ayiti nan lawont. Ayiti nan lawont. Ayiti tè chaje richès. Men malgre sa, nou pote non peyi pi pòv nan Karayib la. E nou menm klase nan peyi ki pi mal yo nan mond lan. Ayiti nan lawont. Ayiti, Ayiti nan lawont. Ayiti, Ayiti pran nan lawont lè n gade ògèy ak vizyon Desalin. Pou lame dominikèn ap antre sou tèritwa ayisyen san menm yon eskiz, tire e menm blese moun, yo ale san yo pa resevwa menm yon kout wòch. Ayiti nan lawont. Ayiti nan lawont. Ayiti pran nan lawont paske sanksyon Kanada, Etazini, a boujwa e gwo fonksyonè nan leta nou yo sonnen tankou mepri pitit malere devan pòt kay vwazen boujwa pou kras manje. Yo pa fè valè yo. Nou di Ayiti nan lawont. Ayiti pran nan lawont paske pwòp dirijan nou ap pran lòd nan men entènasyonal, nan men etranje pou retire valè nou devan blan, valè nou devan etranje sa yo pou nou pa ka gade etranje nan je. Nou di Ayiti pran nan lawont. Ayiti, Ayiti pran nan lawont. Lè n gade chak grenn Ayisyen ki rive nan yon lòt peyi, li te gentan chak koukou klere pou je w, linyon fè lafòs pa egziste ankò. Nou di Ayiti pran.